mèsi. M pa gen mo pou m di w mèsi, m pa gen bouch, m pa gen kouraj. Ok, m gen kouraj. Pafwa, nou konn wè m nan rezo a, m ap bay blag, m ap fè videyo, m la, m la. Men timoun, se pa anfòm non, eta sante m anfòm. Mwen, jodi a ka fè kòm yon 5 ou 6 jou depi doktè mande m pou yo retire matris mwen. M kapab di sa se yon movèz nouvèl. Lè doktè te di m sa, m vrèman santi m pa t byen. Paske m fè fibwòm. Mwen fè kis an menm tan. E matris la anfle, l ap fè san ponpaje sou mwen. Men timoun te kontakte demwazèl sa n ap gade la. Tèlman Bondye renmen m. Bondye renmen m kòm pitit li. Menm jou m t achte pwodui ki gen ti fil la timoun, mwen te jwenn li nan men l menm jou a. M achte l nan men l madi, nou ka al gade videyo m te poste kote m te di m ap voye lajan an ba li a. Menm jou sa, timoun, mwen resevwa pwodui a madi. Menm madi maten, m ba yon chofè machin kòb la ba li kapital, paske l gen yon moun ki reprezante l nan Sendomeng avèk pwodui a. Li te fè m jwenn li menm jou a. Ben m kòmanse wè de bagay ke operasyon an enposib. Timoun, ede m di Bondye mèsi pou sa, paske m fè de pitit m pa t opere, Bondye, m pouse yo nan devan m. Kounye a pou m gade mwen, m ta pral gon sikatris sou po m ke m pa t konn. Pou m esplike nou pwodui an pi byen, m ap monte live pou m ka ban nou nimewo telefòn demwazèl la pou nou ka kontakte l. Dakò? Paske li vrèman bon. Sitou pou ou menm ki fè pitit Sendomeng. Ou menm doktè maltrete matris ou lè w fin fè pitit. Se sa k koz m malad jodi an. Doktè kite anpe san nan vant mwen, so sa vin rann mwen malad, m fè fibwòm. Menm mari m pa t gen kouraj pou m te di sa. So,